Konsekrasyon soup joumou premye janvye. Se mwen, Jumelle Pluviose, k ap eksplike eksperyans mwen sou soup joumou premye janvye. Pandan m ap pase yon moman ak zanmi m nan, vye nèg, li mande m: "Ou bwè soup joumou premye janvye?" Pa betize w ake m tande. M s on Ayisyen natif natal. O, e poukisa w fache la? Se yon keksyon m poze w, reponn! M grandi nan tradisyon soup joumou chak premye janvye. Koumanse mwa desanm, tout moun repare kay yo. Klise, bouzye, pentire, pase pousalant ak lacho. Dekore ak roukou, wouze ak dlo bazilik. Katye yo pwòp, fre e santi bon. Rive premye janvye, tout timoun leve ak rad nèf, mache de kay an kay pou di granmoun bòn ane, larezonnen, kòm benediksyon granmoun di w se pou kite dezòd. Nan chak kay ou pase, ou gon bòl lasoup k ap tann ou. 2 janvye se gwo zafè. Kèmès, bal, manje, bwason toupatou. Anbyans sa kontinye jiska lewa, 6 janvye, ki klotire banbòch la ak gwo fèt kote lajenès nan kèmès ap taye bannda, granmoun nan vodou, nan kontredans ap kwaze le 8. Men nan ki anbyans m te grandi, w ap mande m si m bwè soup joumou premye janvye. A oke, oke, oke papa, ase. M envite w nan seremoni konsekrasyon soup joumou premye janvye k ap vini la. M sèlman mande l ki kote. Rive premye janvye a 7 è di maten, m te gentan nan bouk Pò Mago, sitiye nan awondisman Nò Ayiti. Gran ri an te gentan plen moun, dekore ak tablo, imaj, penti lokal k ap rakonte istwa zansèt nan batay pou libète, k ap konekte pase ak prezan. Toutolon ale a, wè manje, bak pistach, tout sòt de demele sou pewon kay, sou balistrad, anba tonnèl, nan girit, anba joupa, adwat e agòch. Tout moun pote on mak ayisyen sou yo, mete tout ansanm, ou gon bèl ekspozisyon de kilti ak fyète ayisyen. Gon sant lasoup k ap chante: Pannannan, pannannan, vin goute, depi w fin konsakre, tout moun ka goute w. M mande goute on soup, madanm nan di m: O, kouman mesye, se premye fwa w vin isit la? Wi, matant. M wè sa tou wi. Men chokola ak kasav rete kè w, lasoup ponko konsakre ou pa ka bwè l deja. Pandan m ap jere vant la, vye nèg panta sou mwen. A, m bare w. A, se bèl bagay wi. Mèsi wi ou te envite m. A, sa se tòkèt la. Vin non, n a pral kòmanse. O, chèz la dèyè. A, se 10 è ye la, ann ale. L ap mennen m sou pewon legliz la ki plase nan tèt gran ri a. Gran ri a gen kat fasad. Legliz la nan tèt la. Akote gòch e adwat li gen twa ran kay, separe de ti ri antre yo. Desann jis nan galèt ki ba w lòt fasad la. Pozisyon l nan mitan bouk la fè se la moun yo regle tout aktivite sosyal yo. Pandan m ap monte sou pewon legliz la, bò estrad la, m tande twa kout kòn lanpi. Jan m toupatou, m wè tout moun nan ti pete kouri. Vye nèg, poukisa kout kòn lanbi sa yo? Anons pou monte drapo. Nan menm moman, gon silans jeneral. Mèt e mètrès seremoni an koumande pou monte drapo. Tout moun ak yon men fikse sou drapo a, ap chante lim nasyonal Ayiti, jiskaske drapo a touche tèt ma, ap flote, vante idantite, libète ak fyète ayisyen. Moun yo anime, tresayi, yo transfòme. Ou wè bèbè k ap chante, avèg k ap gade, kokobe k ap leve kanpe, gang k ap kriye, politisyen ak tèt bese, ni sa k ap konstwi, ni sa k ap detwi, tout ansanm ap onore drapo a kòm idantite yo epi felisite frè ak sè yo k ap goumen pou kenbe ma drapo a djanm. Toutswit apre, yon jennonm monte sou estrad la pou l pale kouman ki fè jodi a Ayisyen toupatou ka bwè soup joumou e kisa soup joumou reprezante pou Ayisyen. Nonm nan konnen listwa peyi l, li fyè de peyi l, li s on bon patriyòt ki mete byennèt Ayiti devan tout anbisyon. Li pale on kreyòl ke tout Ayisyen alawonnbadè konprann. Me sa m sonje nan diskou l lan. Nan peryòd 1400 yo, blan ewopeyen manipile Afriken, kidnape e transpòte yon gwoup Afriken ann Amerik e fòse yo travay kòm esklav, fè yo travay san chwa ak libète, san peye epi fè yo viv san kontwòl sou lavi yo. Nan lil Ispanyola, zansèt nou yo te travay di pou bati richès pou kolon yo ann Ewòp. Yo te fòse yo plante e rekòlte, men yo pa t gen dwa jwi fwi travay yo. Yo plante joumou an, yo prepare soup joumou an, men yo pa t gen dwa bwè l, paske kolon yo te konsidere l kòm yon manje de liks. Soup joumou pou kolon yo se t on senbòl de richès ak pouvwa e siperyorite ki te rezève sèlman pou kolon. Ata menm esklav ki prepare soup joumou an pa t ka bwè l. Zansèt yo pa t janm aksepte kondisyon esklavaj la, viv anba dominasyon yon lòt moun ki soumèt yo a tout sòt de enjistis, kontwòl, imiliyasyon ou manipilasyon. Yo pa t met tèt yo nan sitiyasyon an, men yo konnen se yo k pou libere tèt yo. Nan peryòd 1791 a 1804, yo rantre nan yon seri de batay ki koule san, san kanpe, jiskaske yo krabinen pi gwo lame nan mond lan, lame fransè. Yo fè revolisyon ayisyen 1791, 1804, ki se te premye fwa nan listwa mond lan esklav nwa te sèvi ak entèlijans, kouraj, tèt ansanm pou enfòme lemonn ke sa k nan nèg nwa pi fò ke sa k nan blan. Siperyorite zansèt nou yo sou blan yo te pèmèt yo pwoklame, reklame diyite yo ak dwa de vi kòm moun yo. Revolisyon ayisyen an make e chanje listwa. Lil Ispanyola pran non Ayiti, premye repiblik nwa endepandan nan dat premye janvye 1804. Esklav de lil Ispanyola pran non idantite ayisyen. Konsyan de fòs ak kouraj li, kapasite l, entèlijans li pou l pa sèvi ou domine moun kòm esklav ou restavèk, e konfidan pou l soti ak viktwa nan nenpòt pwoblèm. Alò, premye janvye 1804, zansèt yo bwè soup joumou pou selebre kouraj ak detèminasyon yo ki montre pa gon baryè Ayisyen pa ka kraze. Dorenavan, soup joumou rete pou Ayisyen yon senbòl de fòs siperyè. Zansèt yo demontre entèlijans ak kouraj pou aboli esklavaj, opresyon, yon sistèm de kontwòl ki te gen rasin depi 400 zan. Yon tradisyon ayisyen, chak ane, pèp ayisyen toupatou bwè soup joumou. Sa pèmèt Ayisyen konekte ak Ayisyen alawonnbadè. Yon jès memorab ki bay yon rapèl, yon pinga a Ayisyen pou l pa komèt okenn zak malonèt k ap plonje Ayiti nan kolonizasyon ak esklavaj. Soup joumou an te siyifi richès, pouvwa, siperyorite pou kolon yo. Pou zansèt nou yo, li siyifi viktwa sou esklavaj. Pou ras nwa ak tout lòt ras ki oprime, li siyifi libète pa kado, se pran pou pran l. Pou lemonn antye, soup joumou s on nesesite pou limanite kontinye jefò legasi zansèt nou yo ki defye pwopagann blan siperyè a pou bay nesans a dwa de lòm, viv lib ak diyite e estim. Ayibobo pou zansèt yo ak tout lòt moun k ap sipòte eritaj dwa de lòm zansèt yo te kreye a. Mèt e mètrès seremoni an fè plas a yon gwoup ki rele Tèt a Tèt, ki fòme de uit fanm ak gason ak kat jenerasyon diferan. Piti kon gran abiye kon Ayisyen orijinal. Wòb ble syèl, pantalon ble, chemiz chanbre, mouchwa wouj, ralfò nan kou, chapo nan tèt. Bèl moun! Ala bèl sa bèl lè Ayisyen rete nan kilti yo. Chanton chante yo, m ap rele yo. Tousuit apre, yon granmoun fanm pase devan. Pandan nou rasanble pou n bwè soup sa a ki make listwa ak libète nou, ann onore batay zansèt nou yo ki kase chenn esklavaj pou bati nasyon sa a. Ann prezante soup joumou sa a Bondye kreyatè a ak tout lespri, tout lwa yo ki te ede zansèt nou yo kase chenn esklavaj. Envokasyon divinman byen, vizib, envizib, Bondye ki bay lavi, espri ki gide nou, zansèt ki pwoteje nou, gadyen libète, moun ki kenbe flanm nan limen. Mèsi pou soup joumou sa a, yon souvni ki raple nou kouraj, volonte, rezilyans ak viktwa jefò zansèt yo. Konsakre l, sanktifye l e beni l pou chak kiyè pote enèji, rezistans ak detèminasyon pou Ayiti rete a Ayisyen. Kòm joumou an nouri kò nou, se pou l ban nou fòs ak entèlijans pou n kraze ènmi yo. Kòm epis yo reveye sans nou, se pou n rete entèlijan pou n sispann pran nan trik mètdam yo. Kòm vapè a monte, se pou chalè patriyotik nou ede tout Ayisyen jwi byennèt libète a. Bondye ki bay lavi, Bondye zansèt nou yo, mèsi pou prezans ou ak tout espri w yo ki ini pou konsakre soup joumou sa pou nou. Fè soup sa konsyantize nou pou n sispann yon pwoblèm pou Ayiti, men yon solisyon. Se konsa l te ye, se konsa pou l toujou ye. Ayibobo, ayibobo. Yo chanton chante Ayiti, zile Dafrik, se tonbe w tonbe, ou pa nwaye. W ap leve kanmenm pou fini misyon w. Yo dekouvri tout chòdyè, tout bonm soup yo, tout moun ak yon fèy papye tenbre nan men yo, De manm nan gwoup tètatèt la pase nan mitan. Yonn di sèman ak angajman ki kòde ak soup joumou an. Lòt la di tout moun ansanm. Depitan, tout moun pote zye yo nan papye tenbre m t ap di w la, yo ale konsa. M sèmante ak tout fòs mwen, tout lespri m, tout volonte m pou m onore san, syè ak sakrifis zansèt yo. M ap pwoteje tè sa a ki rasin libète m, diyite m ak idantite m. M ap defann libète, souverènte zansèt yo te ban nou kòm eritaj. M pwomèt pou m pwoteje endepandans peyi nou, drapo nou ak ras nou, pou n defann dwa frè ak sè sitwayen m menm jan m defann dwa m, pou m reziste kont opresyon, eksplwatasyon ak tout fòs ki vin pou divize nou, e pou m kanpe kon yon boukliye kont nenpòt ki menas pou libète nou. Pandan m ap bwè soup konsakre sa, m deside pou aksyon m pèmèt tout Ayisyen viv ak fyète, libète e diyite. Viv souverènte nou! Viv endepandans nou! Viv Ayiti! Lè moun yo fin prete sèman, mezanmi, soup pèdi vi yo s on fèt. Kote w wè tout moun yonn ap anbrase lòt, yonn yo gon pataj lanmou yo ap fè, selebrasyon an kontinye. Tankou tout moun, m prete sèman epi m bwè soup konsakre a. M salye òganizatè yo ak kèk kontribyab. Apre sa, m di Vye Nèg mèsi wi pou envitasyon an. Se gratis, ou pa t ap pa la. Jan w t ap vante w kòm Ayisyen natif natal, m pa panse w t ap apresye l non. Vye Nèg, remèsiman m nan sensè, paske m pa t konnen tout istwa sa a de soup joumou. Mèsi ankò. Men sa m konprann nan eksperyans sa. Listwa pa make pa yon sèl moun e pa ekri nan yon sèl epòk. Se ni mwen ni ou ki responsab pou n avanse listwa nan sans pou l sèvi nou. Zansèt yo fè sa pou yo te fè pou ban nou libète e endepandans nou. Jodi a, ni mwen ni ou, nou tout responsab ki direksyon n ap bay listwa nou. Ke w te gang, ke w te politisyen, ke w te pèp, ke w patriyòt, nou tout gon devwa pou nou fè. Nou responsab lavansman peyi a. Nan seremoni an, yo reveye listwa ki raple sa k te pase e ki sikonstans ki mete nou kote nou ye la. Yo raple lemonn ke se Ayisyen ki kreye, ki bay, ki mèt dwa de lòm. Konsakre soup joumou an avan yo bwè l la, estime li pa yon manje òdinè, men yon soup ki gon valè ekstraòdinè, ki merite yon respè espesyal. Prete sèman pou bwè soup joumou an mete moun an gad sou aksyon yo. Chak premye janvye, sa fè m ap ankouraje mwen menm ak tout moun, ke ou sèl ou an gwoup, se pou nou tout reveye listwa, konsakre soup joumou an, prete sèman avan w bwè l, epi pataje l ak yon lòt.